Hello mes amis, sa kap fèt nou anfòm? Jodi a nou vle pale w de règleman monetizasyon Facebook yo kòrèkteman. Ou pou tout sa ou dwe respekte sou Facebook kòrèkteman pou kapab rive nan faz de monetizasyon. Ok? Pou fè sa rapidman, nou pral li avè w, nou pral montre w tout sa w ap gen pou respekte pou kapab monetize. Ok? Nou pa pral pale w de sa w ap bezwen, n ap pale w de tout sa ou dwe respekte sou sistèm nan. Ok? Pou fè sa rapid, nou prale sou Facebook. Lè w rive sou Facebook, ou prale nan 3 ti ba adwat la. Lè w rive la, ou prale la, kote ki di tableau de bord professionnel. W ap klike sou li. L ap vin voye w la. L ap vin voye w la konsa. W ap fè yon ti desann pi ba. Ou prale la kote ki di guide du mode professionnel. W ap klike anba la. Lè w rive la konsa, l ap ba w etap sa la konsa. Imaj sa konsa. Kounye a w gen pou klike sou kote ki di de nouvelles façons de monétiser. W ap klike la sou dezyèm opsyon an la. Ok. Ok. Lè w rive la, yo ba yo di w accès de tableau de bord professionnel. Ok. N ap klike nan premye link ou anlè a ki di règlement monétisation pour les partenaires. Ok. N ap klike sou li la. Bash. Ok. Li vin ouvri nan paj la ba ou. Wè, règlement de monétisation pour les partenaires. Ok. N ap desann pi ba, nou pral montre w tout detay yo. Wè, règlement pour les partenaires. Ok. Pour vous gagner l'argent sur Facebook, vous devez. Ok. Ok. Kounye a n ap wè, wè, sa se yon premye opsyon. Premye opsyon an, li di w, créer du contenu sur une plateforme éligible. Wè, sa se premye a. Ou menm si w vle konn tout detay yo, m ale videyo a twò long, men menm si w vle konn tout detay, ou kapab klike sou flèch la, konsa, w ap vin li tout detay k anba yo la, wè l. Ou kapab li tout detay k anba yo la kòrèkteman, ok. Men m ap ba w tout pwomosyon. Sa ba w 1, nou prale sou dezyèm nan. Dezyèm nan ki di, résider dans un pays éligible. Sa vle di, paj ou a sipoze kreye nan yon peyi ki elijib a monetizasyon. Ok? Nou prale pou twazyèm opsyon. Twazyèm opsyon, li di w respecter nos standards de la communauté. Ok? Sa se twazyèm nan. N ap pran katriyèm nan. Katriyèm nan, li di w respecter nos règlements de monétisation pour les contenus. Ok? Tout sa yo, se sa yo ou gen pou aplike avèk yo pou ka rive nan faz monetizasyon. Ok? Nou prale la pou senkyèm nan, senkyèm nan ki di, partager du contenu authentique. Ok? Nou prale sou sizyèm nan, sizyèm nan ki di, partager du contenu original. Ou tande? Original. Original. Si ou poste yon videyo ki pa pou ou, ki pa pou ou, ou p ap kapab monetize avèk li. Ok? Nan setyèm nan la, li di w monétiser des interactions authentiques. Ok? Nou prale pou uityèm nan la. Uityèm nan ki di respecter nos conditions. Tande, respecter nos conditions de paiement. Wè, de paiement. Ok? Nou prale pou nevyèm nan. Nevyèm nan ki di respecter nos conditions générales concernant les pages, le groupe et les événements. Tande? Nou prale pou dizyèm nan, dizyèm nan ki di, développer une présence établie. Nou prale pou douzyèm nan ki di, respecter nos règlements sur les personnalités politiques et le gouvernement. Ok? Sa se tout detay sa yo, se 12 li gen ladan, ok? 12 li gen ladan, non, 13 li gen ladan, men gen youn anba toujou ki di vous associer uniquement à des entités qui respectent nos politiques. Ya. Ay, li gen 13 ladan la. Se tout sa yo ou dwe respekte kòm règ monetizasyon sou YouTube. Depi w sou Facebook, di, depi w respekte tout sa yo, w ap kapab rive nan monetizasyon. Ou sipoze li yo anvan ou kreye yon kont, anvan ou fè kèl bagay ke. Ok? Anba la, si egzanp la, m ta montre w la, m ta klike la, kote ki di vérifier éligible une page à la monétisation. Li di w verifye pou wè. Ok, si m klike la. Ok, m klike la, lè m rive la, m desann pi ba. M ap desann. Si m desann, wè, m desann la. Lò m rive la, li tounen ban mwen la ankò. Di vérifier inéligible de votre page aux publicités. W ap klike sou li la. Wè l, lò m klike sou li la. Ok, kounye a w ap pral wè tout detay yo. Wè l, w ap kapab li tout sa yo la, wè l. Wè l, kounye a ou menm yo di w kisa w ap gen bezwen la, se la li la m te bezwen rive avèk ou a. W ap bezwen sa, e Facebook fèk mete sistèm sa. Yo te 10 000 abòne ou te gen pou bezwen pou te kapab monetize. Kounye a li vin chanje l, li ba w tout tit de monetizasyon sou Facebook kounye a. Ok, kounye a li vin a yon sistèm ki rele, ou ka monetize avèk, depi w gen 5000 abòne ou kapab kòmanse ganye lajan avèk pou fè 60 minit view o total kou de 60 jou. Nan 60 jou ou sipoze fè l, ok. Se sa yo gen pou fè la. Apre sa li di w ka gen nenpòt 5 videyo, la page posséder au moins 5 videyo aktiv, ok. Se tout sa w ap gen bezwen. Wè anba la, sa se dezyèm paj la vin ba w la. Li gen tout tit de monetizasyon, ou pase etap pa etap jiskaske w rive anlè nèt nan 10 la. Li di w omwen de 10 000 abòne. Li di w 600 minit. Wè l, 600 minit pandan 2 mwa. Epi l ba l mande w 60 minit de videyo de jwe nan de dirèk. Wè, se tout sa yo ou gen pou bezwen pou monetizasyon an. Ok, anvan ou kreye yon paj, ou sipoze konn tout prensip sa yo. Se pa lè w rive ou bloke kounye a ou pral chache konnen. Ok? Se pa lè w rive ou bloke, ou pral chache konnen de baz ki sa w ap gen bezwen bay sa yo. Wè l? Ok, anben nou pa p rete twòp, se la nou mete fen nan videyo a. Tchaw tchaw, n ap rive nan lòt videyo ankò, a la pwochèn. O total, kou de 60 jou. Nan 60 jou ou sipoze fè l, ok? Se sa yo gen pou fè la. Apre sa, li di w ka gen nenpòt 5 videyo, la page posséder au moins 5 videyo aktiv, ok? Se tout sa w ap gen bezwen. Wè anba la, sa se dezyèm paj la vin ba w la. Li gen tout tit de monetizasyon, ou pase etap pa etap jiskaske w rive anlè nèt nan 10 la. Li di w omwen de 10 000 abòne. Li di w 600 minit. Wè l, 600 minit pandan 2 mwa. Epi l ba l mande w 60 minit de videyo de jwe nan de dirèk. Wè, se tout sa yo ou gen pou bezwen pou monetizasyon an. Ok, anvan ou kreye yon paj, ou sipoze konn tout prensip sa yo. Se pa lè w rive ou bloke kounye a ou pral chache konnen. Ok? Se pa lè w rive ou bloke, ou pral chache konnen de baz ki sa w ap gen bezwen bay sa yo. Wè l? Ok, anben nou pa p rete twòp, se la nou mete fen nan videyo a. Tchaw tchaw, n ap rive nan lòt videyo ankò, a la pwochèn.